And we are live. OK. Byenveni tout moun a twazyèm epizòd Pale Tech. Nou sou twazyèm semèn, twazyèm epizòd. Bagay ap vanse. Nou gon bèl epizòd pare pou nou avèk Sibylle Polynice, on analis done ki la avè nou, ki pral prezante on kou prezantasyon, epi nou pral rantre danble nan ti pale aprè. Byenveni Sibylle, thank you so much du fait ke ou vin jwenn nou sou twazyèm epizòd Pale Tech. Mèsi Pascal, se yon plezi pou mwen pou m la avè nou aswè a. E m kontan ke Haiti Analytics ban m opòtinite sa pou m vin prezante sou sijè a jodi a. Oh, avèk gran plezi. Haiti Analytics twò kontan pou w ka vin pataje avèk nou e avèk tout oditè, oditris, odyans ki la avè nou aswè a. E alò, anvan ke nou kòmanse, nou konnen ke jodi a, sa n te gen prepare pou diskite, se de base de données, espesifikman SQL. Alò, an palan de gran sijè sa an jeneral, m ap tou pèmèt ou e prezante sa w te prepare pou nou. Pa gen pwoblèm, m pral pataje ekran m nan kounye a. Donk, jan Pascal di nou jodi a, se de entwodiksyon sou konsèp baz de done yo ke nou pral pale. Ki ajenda mwen pou jodi a? Bon, m pral kòmanse pa prezante tèt mwen, m pral di kiyès mwen ye, kote m soti, e kisa m etidye e ki djòb mwen genyen jodi a. Aprè sa, m pral antre dirèkteman nan sijè a, kote m pral di nou kisa ki yon baz de done, ki diferan kalite baz done ki egziste, kijan done yo ka òganize nan yon baz done, kijan ou ka reprezante yo, m pral di nou tou kisa ki SQL la, si gen diferan varyasyon SQL ki egziste, epi pou fini m pral di nou ki avantaj ki genyen pou ta itilize yon baz done olye w itilize yon fichye Excel pa egzanp. Donk, kiyès mwen ye? Jan Pascal sot di talè a, non pa m se Sibylle Polynice. Mwen fèt Pòtoprens, Ayiti. Mwen se yon Ayisyèn natif natal, jan yo konn di l la. E mwen al lekòl Ayiti, nan enstitisyon Sainte Rose de Lima. Aprè sa, mwen te vin gen opòtinite pou m al etidye Southern University, kote m te aprann syans enfòmatik e mwen fè yon bak avèk yon metriz ladan l. Mwen rantre ofisyèlman nan domèn analitik la an 2017, lè m te vin jwenn yon djòb analiz done. E mwen toujou analiz done, men m pa travay pou menm konpayi an ankò kounye a. Donk, n ap antre dirèkteman nan sijè a. Kisa ki yon baz done? Yon baz done, ou ka defini li tankou yon ansanm enfòmasyon ki byen òganize. Li ka estriktire, an menm tan tou li ka pa estriktire. M si ke gen anpil nan nou k ap gade m la jodi a ki pral di ke si ou gen plizyè fichye sou òdinatè ou, èske sa se yon baz done? M va di nou non, sa se poko yon baz done. Paske pou li yon baz done, fòk gen yon sistèm jesyon baz done ki pèmèt ou jere done sa yo ak manipile done sa yo. Kèk egzanp sistèm baz done ki egziste, e m si gen ladan yo ke nou ka rekonèt, menm si nou poko gen opòtinite itilize yo, se MySQL, Microsoft SQL Server, Oracle Database, Microsoft Access avèk IBM DB2. Gen diferan tip baz done ki egziste, men mwen menm jodi a m chwazi pale nou de de tip baz done. Gen baz de done relasyonèl epi gen baz de done NoSQL. Baz de done relasyonèl la, se yon baz de done, nou pral wè talè, se yon baz de done ki gen yon fòma byen espesifik. Baz de done NoSQL la, nan baz de done sa a, done yo ka sou diferan fòma. Yo ka sou fòm dokiman, yo ka sou fòm graf. Jodi a, fokis la, kòm se plis sou baz de done relasyonèl li ye, se de li m pral pale nou plis. Donk, kijan done yo òganize nan yon baz de done relasyonèl? Enfòmasyon ki nan baz de done sa a, yo sou fòm tablo. Sa vle di fò yo gen ni kolòn, ni ranje ladan l, e sa pèmèt nou manipile tout done yo pi fasil. Kijan w ka reprezante done sa yo? Gen yon dyagram, yon chema ke yo rele dyagram relasyon antite ki pèmèt ou fè relasyon ant tablo ki nan baz de done w la pou w ka konnen ki rapò youn genyen ak lòt. pou w ka fè dyagram sa a, ou bezwen twa bagay. Premye bagay la, se yon antite. Dezyèm bagay se yon atribi. Twazyèm bagay se yon relasyon. M si nou pral mande m, bon, kisa ki yon antite? Pa enkyete nou, m ap vin sou nou. Antite a, li ka yon bagay, li ka yon moun, li ka yon kote. Atribi a li menm, se karakteristik ki defini yon antite, se enfòmasyon nou genyen sou antite sa a. Relasyon an, gen diferan tip relasyon yon antite ka genyen avèk yon lòt, e m pral pale nou de li kounye a. Donk, si n ap gade slide sa a ke mwen genyen la a, nou ka wè m gen twa tablo sou bò dwat la. M gen yon tablo kliyan, yon tablo pwodui, yon tablo kòmann. Pou m ka ede nou konprann sa pi fasil, m ap di nou ke m gen yon ti biznis ke m kòmanse, ok, e mwen di ke tout enfòmasyon k ap vini nan men m nan, m bezwen l pou m jere, pou m konn kòman pou m byen jere biznis lan. Donk, m kreye yon baz de done, m mete twa tab ladan l. Premye baz done a, se yon baz, e premye tab mwen kreye a, se tab kliyan, kote m mete yon nimewo ki idantifye ki kliyan k ap vini nan konpayi an, m mete non kliyan an avèk adrès imel kliyan an. Konsa tou, lè m wè yon kliyan pa vini nan konpayi an, m ka al gade ki adrès imel li pou m voye kèk pwomosyon ba li pou ankouraje l vini nan biznis mwen an. Dezyèm tab mwen se yon tab pwodui, kote mwen di ki pwodui mwen menm m ap vann nan biznis pa m nan. E twazyèm tab la, se tab kòmann. Sa vle di se enfòmasyon, lè yon kliyan vin achte nan men m, m konn ki lè l te vin achte l, m konn kisa l te vin achte tou. Donk, n ap fè yon ti analiz byen rapid. Nou ka gade pou premye kòmann ke mwen genyen nan tab kòmann mwen an, se kliyan nimewo 106 ki te vin achte nan dat premye oktòb 2020. Kiyès ki nimewo 106? Fò w refere w a tab kliyan an pou konnen kiyès ki nimewo sa a. Lè w ap gade byen, ou wè se Michael Guirand ki te vin achte. Ki pwodui l achte? Ou wè se nimewo pwodui 0003. W al gade nan tab pwodui a, ou tcheke pou wè, ou wè l achte yon laptop. Ou ka di, ok, kiyès lòt ki achte yon laptop nan konpani m nan? W al gade, ou wè 003, 101 ki vin achte, e ou ka di, ok, w al gade nan tab kliyan, ou wè se Michael Benjamin ki vin achte. Lè w fin gade enfòmasyon sa, ou ka kouri di, a, tout mizisyen yo, yo renmen vini nan biznis sivil la pou yo vin achte laptop. Men, ou pa ka kouri di sa, fò w gon analiz ki pou fèt pou gade èske se vre tout mizisyen yo se laptop yo renmen vin achte nan konpayi m nan. Donk, nou pral sou Richard Cavé. Richard Cavé se nimewo 105. M al nan tab kliyan mwen an, m gade Richard Cavé li menm, sa l te achte, li achte yon iPhone 11. So, iPhone 11 li achte, so m pa ka kouri di sa m te di talè a, paske done a klè, li la devan m, m wè ke mizisyen yo enterese pa lòt bagay. Epi tou, men kounye a la sou bò goch la, kisa m genyen? M gen yon dyagram relasyon antite ke m t ap pale nou talè a. Dan dyagram sa a, premyèman, nou ka di nou gen twa antite. Nou gen antite kliyan, antite kòmann, antite pwodui. E si nou pral di, men ki tout pil e ti bagay sa yo ki genyen bò kot tab yo, m ap vin sou sa, pa enkyete nou. Donk, nou gen premye antite a ki se antite kliyan, ki atribi li genyen ladan l? Ki karakteristik, ki enfòmasyon nou konnen sou kliyan an? Nou gen non l, nou gen nimewo kliyan an, epi nou gen adrès imel kliyan an. Pou antite pwodui, nou gen nimewo pwodui avèk non pwodui an. Pou kòmand lan, nou ka wè tout atribi li genyen anba l. Kòman w ka etabli ki relasyon ki genyen ant de antite? Bagay sa se yon bagay ki trè senp. Gen kesyon ou ka poze tèt ou pou w ka konnen ki relasyon de antite genyen antre yo. Donk, ou pral gade sou bò kliyan an. Ou pral di, konbyen kòmand kliyan an ka genyen? Ou konnen yon kliyan, li ka gen li ka gen zewo kòmand, epi an menm tan tou, li ka gen plizyè kòmand. Donk, ou pral nan kardinalite a, ki se diferan relasyon ki egziste ant antite a, pou gade kijan w sipoze reprezante relasyon sa a. Jan m te di talè a, li ka gen zewo oubyen anpil kòmand. Donk, ou itilize senbòl sa a. Ou pral tounen sou, nan dyagram nan, ou pral poze tèt ou menm kesyon an. On kòmand, konbyen kliyan li ka gen? Men m ap di nou, yon kòmand se yon sèl kliyan pou l genyen, paske ou pa vle bagay la melanje nan men, ou pa vle pa kapab, like, konnen ki kòmand ki pou tèl kliyan. Donk, yon kòmand sipoze gen yon sèl kliyan sou li. E lè ou tounen nan enfòmasyon sa, ou ka wè youn sèlman, men kijan yo reprezante l. Ou pral fè menm bagay la avèk kòmand a pwodui. Ou pral di, yon kòmand, konbyen pwodui l sipoze genyen? E nou konnen tou, si yon kòmand pa gen okenn pwodui ladan l, enben pa gen kòmand. Donk, nou konnen fò l gen omwen yon pwodui ladan l. An menm tan tou, li ka gen plizyè pwodui ladan l. Ou tounen nan ti chema sa ki montre nou relasyon, youn ou anpil, men kijan yo reprezante l. Epi dènye kesyon w ap poze tèt ou, ki relasyon ki gen ant pwodui avèk kòmand? Konbyen pwodui yon kòmand ka genyen? Yon pwodui, li ka nan yon kòmand, e an menm tan tou, li ka gen plizyè pwodui nan yon kòmand. Donk, ou tounen nan ti chema a, men kijan yo reprezante l. Pa enkyete nou, l ap vini, se ofiyamezi ou fè dyagram relasyon antite a, ke w ap konnen kijan pou reprezante l. Poukisa li enpòtan pou itilize dyagram relasyon antite a? Ebyen, mwen menm, anvan m te kreye baz done m nan, m pa ka jis deside jodi a m ap kreye yon baz done. Fò w ka reprezante l anvan, gade pou wè nan tèt ou kòman w pral kreye l, enben se sa ke dyagram relasyon antite a pèmèt ou fè. Se vizyalize kisa w vle kreye, vizyalize ki relasyon tablo yo pral genyen antre yo, epi apre sa, lè w fin fè pati sa, ou ka kreye baz de done w lan, etandone ou konnen ki relasyon diferan tablo yo pral genyen antre yo. Nou prale sou pwochen slide la. Kote nou pral pale de SQL. SQL, an anglè, li vle di Structured Query Language. Se lang pwogramasyon sa a ki pral pèmèt ou manipile done ki anndan baz de done a. Se sa ki pral pèmèt ou chwazi done ou vle yo. Li pral pèmèt ou ajoute yon tablo oubyen retire yon tablo nan baz de done ou. Li pral pèmèt ou modifye oubyen efase yon tablo nan baz de done ou. E li pral pèmèt ou tou jwe avèk enfòmasyon yo, ajoute enfòmasyon, retire enfòmasyon ou pa bezwen ankò. Ki diferan varyasyon SQL ki egziste nan diferan sistèm? Byen ke lang SQL la se yon lang ki estandadize, pifò konpani ki kreye sistèm jesyon baz de done a gen tandans ajoute pwòp bagay pa yo nan lang lan, nan lang SQL la. E m gen yon egzanp anba a, m gen yon egzanp ki pèmèt ou wè kijan w ka seleksyone done de tab kliyan an si w ap itilize sistèm jesyon baz de done a ki se Microsoft SQL Server. W annik di, ok, ou vle seleksyone avèk mo select la, top two, sa vle di se de premye ranje yo sèlman ou pral seleksyone, de ki tab, de tab kliyan. Alòske, lè ou pral pwograme nan Oracle oubyen nan Oracle PLSQL, ou pral fè l yon lòt jan. Ou pral di, w ap seleksyone tout bagay de tab kliyan an, men pran sèlman de premye ranje yo. E nou pa bezwen enkyete nou, se yon bagay k ap fasil pou adapte nou. Depi nou konn youn nan lang yo, l ap fasil pou fè kèk modifikasyon pou nou ka adapte nou avèk nouvo sistèm nan. E se youn nan bagay ki te rive m, paske nan premye konpayi, nan premye djòb mwen te genyen an antank analis done, mwen te plis travay nan baz de done ki rele Microsoft SQL Server. Epi lè m vin rive nan dezyèm konpayi an, kote y ap itilize Oracle tou, men mwen, mwen pa t pè pou m di nan antrevi a ke m konn Microsoft SQL Server, li pa pon pwoblèm pou m adapte m avèk nouvo sistèm jesyon baz done yo genyen an. Donk, nenpòt ki lè nan travay la, petèt m ka pa konnen egzakteman kòman pou m ekri l nan Oracle, yon senp rechèch Google pèmèt ou konnen kijan pou fè l e ou pa gen pwoblèm pou ranje rekèt SQL ou a pou gen enfòmasyon ou bezwen. Pou fini, m pral di nou ki avantaj ki genyen nan itilize yon baz done. M konnen gen plizyè biznis ki gen tandans itilize kaye pou yo mete nòt yo, enfòmasyon yo. Bagay sa pa bon, paske yon kaye, ou ka, w ap travay, w ap bwè yon vè ji, vè ji a tonbe sou kaye a, ou pèdi tout enfòmasyon yo. Se pa yon bon solisyon li ye. Li pa bon ditou. Donk, ou ka di tou, si ou gen done, èske ou oblije gen yon baz de done? Si w gen done, sa pa vle di fòseman ke w oblije gen yon baz de done. Ou ka itilize yon fichye Excel pou sa. Men, sa k vin rive avèk fichye Excel la, m ka kòmanse, jan m te kòmanse ti biznis mwen an, m ka di, a, m ap kòmanse l nan yon fichye Excel. Men, sa ka di ke m pa kwè ke biznis lan pral grandi pi plis ke jan l ye a. M ap sèlman gen yon santèn kliyan. Donk, pou m prevwa ke biznis lan pral grandi, ke m pral gen anpil done, ke m pral gen anpil done sou kliyan yo, anpil kòmann ki pral antre, m pito itilize yon baz done dirèkteman. Paske baz de done a, li pèmèt mwen kenbe plis enfòmasyon, li pèmèt mwen jwenn enfòmasyon pi rapid nan baz de done a. Sa vle di, si m vle konnen konbyen kliyan ki te vini mwa dènye nan ti biznis mwen an, m ap ka jwenn chif sa yo fasil. Alòske si se nan yon kaye ou ye, ou pral oblije al konte alamen konbyen kliyan ki te vini pou wè si biznis lan ap mache. Li pèmèt ou tou analize done yo pi fasil. On bagay ke m pa t di talè a, men nou te wè nan ti biznis mwen an m t ap vann DVD player. E lè nou gade nan tab kòmann mwen, nou wè pa gen moun ki achte DVD player nan men m. Sa vle di DVD player ekspire, m pa gen rezon pou m vann li nan biznis mwen an. Donk, gras a baz de done mwen an, li ka pèmèt mwen fè analiz pou m konnen ki pwodui m pa bezwen gaspiye kòb mwen ladan l, paske pa gen moun ki pral achte l, ki pwodui ki pral pran pousyè nan depo m nan, paske pa gen moun ki pral achte l, pou m ka elimine l e envesti nan bagay k ap mache, tankou laptop, jan nou te wè talè a, Michael Guirand, Michael Benjamin, se laptop yo vin achte nan konpayi m nan, plis mwen gen laptop, plis kòb pral antre. Twazyèm bagay, done yo pi an sekirite lè ou itilize yon baz done. Baz de done a, gen plizyè règ ou ka mete ladan l, kote ou pèmèt moun ki sèlman otorize rantre enfòmasyon ladan l. Epi tou, nenpòt ki moun pa ka vini, oke, y ap ajoute yon enfòmasyon, y ap retire yon chif, tout bagay yo, gen kalkil ki fèt pou sa. Si w pa gen otorizasyon, li p ap pèmèt ou antre done nan baz de done a. Dènye pwen m te vle vin di nou, se ke li ka pèmèt ou kreye yon rapò entèraktif. Si rapò ou konekte avèk yon baz done, otomatikman, kon bagay chanje nan done w yo, li pral reflete nan rapò ou te kreye a. So, p ap gen pwoblèm, tout enfòmasyon w yo pral ajou e lavi w ap pi fasil. Donk, se pwen sa yo mwen menm mwen te genyen kòm avantaj ki genyen nan yon baz de done. E se si ke gen anpil lòt avantaj lè w ap konpare itilize yon baz de done avèk yon fichye Excel oubyen avèk kaye ki pa yon bon solisyon. Kounye a nou ka fè yon ti pale kote m pral pran kèk kesyon nan men nou. E m pa konnen, e donk m ap tann nou pou nou diskite plis sou sijè a. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, Sybille. Prezantasyon sa, se vrèman manifik. Men fò m di w, ou te brize kè m avèk ti kòmantè DVD player a. Jan m renmen ti DVD player m nan. Oh, désolé, Pascal. M pa vle brize w, Pascal. Se nan biznis mwen an m wè l pa vann. Si w te konnen w te vin achte nan biznis mwen an, ou t ap fè m fè yon ti kòb, m pa t ap di bagay konsa. Ah, ok. Ebyen, erezman se pa vann m vle vann DVD player m nan, se jwe m pral jwe ti videyo m lakay mwen. Ah, wi. Ah, bon, men vrèman, ou te pran yon sijè ki tèlman, ki ka konplike. SQL lan, se kòm yon langaj li ye an li menm. E menm si w ta etidye Python oubyen R, oubyen CH, oubyen youn nan lòt yo, SQL se yon lòt bagay li ye, se yon lòt etid. E ou reyalize yon prezantasyon ki te kòmsi ou te demistifye sijè SQL lan e ou vin mete l a la baz pou tout moun, nenpòt kiyès te ka konprann, menm yon timoun te ka konprann li. Alò, m vrèman apresye jan ke ou te antame sijè a, paske ou vin senplifye l anpil. Travay la te trè, trè, trè byen fèt. Mèsi bokou, Pascal. Oh, absoliman. Mentnan, anvan ke nou rantre nan kesyon, e m si ke nou pral jwenn kesyon avèk odyans lan, men ann fè yon ti pale sou sijè SQL la. Alò, jan ke nou t ap pale anvan ke show a te kòmanse, se ke gen anpil biznis e ki petèt yo pa konprann enpòtans done, men pa sèlman antre done nan baz done kòm Excel oubyen kwakseswa, men pou pwoteje done ki rantre nan baz done a tou. E sa se youn nan pi gwo avantaj yon baz done SQL, se ke enfòmasyon pwoteje. Kòm pa egzanp, Si m ba w yon egzanp reyèl ke mwen menm tou m viv li, pandan ke m ap konsilte dè diferan biznis, se petèt te gen yon baz done nan Excel, pa egzanp. Ok, se pa SQL, men kanmenm. E ke nan kolòn dat yo, dat yo te ekri nenpòt ki jan. On fwa se desanm, ekri tout antyè, dèfwa se te DEC pwen, e te gen dèfwa se te 12 tirè, epi jou, tirè, ane, epi dèfwa se te lenvès. Alò, kisa w ka di nan enpòtans SQL pou fòmate done, pou pwoteje sa w ap mete nan yon baz done? Wi, sa se yon bon pwen ou abòde, Pascal. Li enpòtan pou done yo nòmalize. Sa vle di fòk gon estanda ki respekte lè w ap travay avèk done yo. Paske, etan done, jan w di a nan egzanp ou a, desanm nan te ekri diferan fason, swa an chif, swa an pati nan mo a, li pa bon paske l ap pèmèt ou fè de fo analiz. Dizon ke mwen nan. E tann mwen wi, Sybille, anvan n kontinye, èske ou ka etenn prezantasyon an pou nou ka fè. Ah wi, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ah, mèsi. Wi, alò ou t ap di. Wi. Donk, li enpòtan e pou done yo nan yon fòma, yon estanda ki respekte, paske lefè ke mo desanm nan, li ekri diferan fason, li ka pèmèt ou fè de fo analiz. Ou pral gen de enfòmasyon ki pa vrè, ki pa reyèl. Si m te ka pran egzanp biznis mwen an, si m te gen oktòb ki ekri diferan fason, epi mwen menm mwen konnen se yon sèl fason ki ekri, e ke oktòb ekri nan baz de done m nan, epi mwen ap fè yon rekèt SQL kote m di, ok, ban m done ke mwen te genyen an oktòb. E poutan, mo oktòb la, se pa konsa li ekri. Donk, gen de kliyan ke m p ap konte nan done mwen yo, m ap panse biznis lan ap fè fayit, alòske te gen yon pakèt kliyan ki te vini. Donk, li enpòtan pou gon estanda pou respekte. Estanda sa a, nòmalizasyon done sa yo, fò tout moun k ap itilize ni baz de done, ni se, menm si se yon fichye Excel ke li ye, fò tout moun yo gen menm estanda la, fò gen de règ ki ekri, de règ ki pale avèk tout moun yo, pou tout moun respekte fòma sa a, pou done yo pa vin gaye nan men w. Sa enpòtan wi. Ou wè sijè sa, se sa k bèl avèk syans done epi analiz e tout, bon, tout sijè ke nou pral antame nan sou Pale Tech avèk Haiti Analytique, se ke prensip sa yo transvèsal. Ou wè, sa w fèk di a, ou di de mo ki tèlman nesesè nan peyi Dayiti aktyèlman la, se estanda epi respè. Gad de mo ke ou fèk resite la a ki tèlman. Imajine w si plizyè biznis nan peyi Dayiti ta kòmanse kreye de baz done kote ke fòk yo nòmalize e estandadize enfòmasyon k al anndan baz done an. Epi non sèlman sa, men yo kreye yon sistèm otou de baz done an ki fòse respè prensip sa yo, respè estanda sa yo. Mantalite sa a t ap vin rantre nan lavi moun nan k ap kreye sistèm nan. Ou pa dakò? Wi, m dakò, m dakò. Se sa, ou kòmanse pa yon bagay ki ka parèt piti, men l ap vin gen yon pi gran enpak nan kèlkeswa sa w gen pou fè a nan lavi. Sètènman. Wi, sa vle di ke syans done, aplikasyon syans done ann Ayiti ap gen bokou plis efè sou popilasyon an ke just amelyore yon biznis. Wi, se sa, sa se si. Paske li vin antre tou nan jan w vin panse tou. Ou konprann? Lè w wè bagay yo pa fè sans, ou ka reprimande moun k ap trouve bagay tou nan done yo. Paske si w vin mete yon bagay an plas, epi jan w t ap di talè a Pascal, yo pa respekte. Se kòm se lave men siye atè. Paske ou fin nòmalize bagay la, ou mete de pwosedi an plas. Si se nan Excel, li pi difisil pou bagay yo respekte, men si se nan SQL la li menm dirèkteman, ou ka mete de règ nan baz de done a menm ki pèmèt ou pa rantre nenpòt kisa, depi w ap eseye rantre yon bagay ki pa nan fòma kolòn nan, l ap di w ok, bagay sa ou pa ka rantre l nan tab w ap itilize a. Se kòm on manmi ki di m te fè on rèv ou pa ka sòti. Apeprè. Wi. Baz done SQL lan, li fè on rèv, li di, ah non, done sa li pa p rantre. Egzakteman. Move rèv. Sa pa bon. M ap di wi. Son move done li ye, donk li pa p aksepte l. Se sa. Ok, bèl bagay. E m konnen ke nan dènye epizòd avèk Gina, Gina t ap pale de big data. Mentnan, li di konsa ke youn nan jan, paske te gen yon entèvansyon ki te fèt atravè youn nan moun nan odyans ki te pale de kijan ou ka fè analiz sou big data. E Gina te mansyone ke ou ka koupe data nan plizyè diferan petit seksyon. D'où vient l'importance de sa w te prezante jodi a, on relational database, on baz done relasyonèl. Mentnan, èske gon règ dò ki egziste oubyen on mezi ke nou ka anplwaye pou konnen ki lè l nesesè pou koupe enfòmasyon nan plis diferan tablo relasyonèl? Oubyen èske se just entwisyon ki di w kòman pou fè l? Ben, sistèm nan ap di w li tou, wi. Si w itilize yon baz de done Microsoft SQL Server, pa egzanp, epi w wè ou ekri yon kod SQL k ap pran yon pakèt tan pou l egzekite, paske li gen yon pakèt ranje e ke pou l gade nan tablo a. Donk, sa w ka fè, jan Gina te mansyone l nan dènye fwa a, ou separe l, ou di ok, ou pral gade petèt moun ki te vin achte nan ti biznis mwen an an oktòb sèlman, ou pral analize pati sa, ou ka repati l swa pa dat, swa pa peyi, swa pa non de fami, ou ka di w ap pran non ki kòmanse pa P, eksetera, pou w ka repati done ou pou pèmèt ou fè yon pi bon analiz. Men sistèm nan se youn nan bagay ki pral di w li tou. Epi, anpil, e yon lòt bagay m ka ajoute, se ke si w ap travay avèk yon baz de done, yon tab ki gen yon pakèt ranje, ou ka prevwa sa tou, ou ka deside pa ou menm, menm si sistèm nan pa di w sa, pou separe done yo alavans pou w ka ganye du tan, olye pou ret tann ke bagay la ap load, ap load. Alò, petèt ke se de fonksyon, l ap rete nan fonksyon si w ap fè yon analiz espesifik ki pral mande yon enfòmasyon espesifik, ou ka toujou separe l jan w pral bezwen analize l pi devan. E wi, egzakteman. Se sa. Ok. E m te note yon lòt bagay tou ki te ase enpòtan. M te wè ke m pa t gen email Mikaben. M trè kontan ou te bay email Mikaben nan prezantasyon an. Pa enkyete nou, email sa yo se fo email yo ye. Menm si nou eseye jwenn Mikaben ladan l, nou p ap jwenn li. Se mwen menm ki envante email la. Ah, oh, domaj, paske m te wè prezidan ladan l tou. M di, ah, m gen bezwen pou pale avèk prezidan tou sou syans done. Mèsi, wi, Non, non, se fo email, se fo email. Ok. E ann gade pou wè ki kesyon ke odyans la ap kòmanse mande anvan ke nou rantre nan yon bagay espesyal ke m konnen m te diskite ansanm avè w semèn dènye a sou sijè edikasyon. Men anvan ke nou rantre nan sijè sa, m ta renmen wè si odyans gen kesyon. Alò, nou gen Jephté Pierre ki di ke li viv Kebèk e li fèk nan yon pwogram enfòmatik nan UDM. E li di li pral bezwen èd ou. Pa gen pwoblèm, yo ka kontakte m sou LinkedIn. Epi, an fonksyon de èd li bezwen, m pral gade si m ka ede. Parfait. Alò, Jephté Pierre kontakte Sybille Polynice sou LinkedIn. Ok, Tipi, Tipan Verela. Èske n ap pataje prezantasyon an? Sa w kwè, Sybille, w ap di? Wi, wi, nou pa gen pwoblèm. N ap pataje li, epi m kwè Casteline pral voye l pou yo aprè lè nou fini aswè a. Parfait. Ok. E alò, Jeff te tou pwofite mande kesyon, ki travay kotidyen yon analis tankou w fè nan yon konpayi? E bon, mwen menm, jan Claude te fè l nan premye prezantasyon an, li te separe devlopè rapò avèk analiz done. Mwen, m ka di ke m fè yon konbinezon, yon konbinezon tou de. Kote mwen analize done, mwen itilize anpil SQL, mwen itilize anpil Oracle pou m ekri rekèt SQL sa yo. Epi tou, mwen devlope rapò avèk Power BI pou pèmèt òganizasyon an ke m ap travay pou li a pran de meyè desizyon. Sa konn rive ke m devlope rapò pou kèk direktè nan konpayi an, pou yo konnen ki pwodui k ap byen mennen nan moman an, oubyen kisa ke yo bezwen voye plis piblisite pou yo, pou yo ka gen plis kliyan. Ok. Alò, Jephté, m espere ke repons sa satisfè tou. Nou gen Sébastien T ki di, bon bagay, bèl prezantasyon. Li di nan relasyon antite a, poukisa w pa ta mete yon relasyon ant tout antite yo nèt? M pa vrèman konnen sa Sébastien vle di. E bon, mwen konekte tab kliyan, m pa konnen sa l vle di. Èske l te ka elabore sou kesyon an? E m te gen 3 antite, m mete relasyon avèk diferan antite yo. Donk, Sébastien, e ou, bon, ou ka on ti jan elabore sou kesyon an, epi m ap vin tounen sou sa talè. Epi m wè ke Claude tou te mande 2 kesyon. E premye kesyon Claude se, ki baz done ka itilize si mwen pa gen anpil kòb pou m kòmanse youn? Èske genyen ki gratis? Alò m ap kite w reponn premye kesyon an. E wi, bon, premye kesyon an, wi, gen de baz de done ou ka itilize ki gratis. Mèsi Claude pou kesyon sa. MySQL se youn ladan yo ki gratis, epi m kwè Microsoft Access tou, depi ou gen bagay Word, Excel, ou ka gen aksè a Microsoft Access tou, yo gratis, e ou ka kòmanse fonksyone, kòmanse ekri rekèt SQL ou pou aprann. Ok, e konbyen tan ou panse li ka pran pou m kreye l, pou m ka jere stòk a vant mwen fè? Ah, bòn kesyon. Pou moun ki poko gen baz done SQL yo. M pa panse l ap pran anpil tan, paske gen anpil resous ki disponib an liy, anpil kou, e tankou de rekèt SQL mwen te ekri talè a, nou ka wè se yon lang ki plizoumwen senp pou aprann, paske mo yo vrèman familye avèk lè mo anglè, donk pou w ka aprann li byen fasil e li p ap ka pran, li p ap pran anpil tan ditou pou w ka kreye yon baz done, pou w ka kreye diferan tablo yo nan baz de done w lan pou w kòmanse travay avè l. Alò, petèt ke si mwen menm m ajoute sou kesyon an, se konbyen tan èske l ta pran pou aprann langaj SQL lan, pou fè de SQL query pou ta itil, pou ta itil biznis ou? M pa vle mete yon dat oubyen yon kantite mwa dirèkteman sou li, men sa va depann de motivasyon ou gen an. Donk sa se nan tout sa ou aprann an jeneral, premye bagay la ou bezwen se motivasyon pou ka asidi, paske si w di ok, si m di w 3 mwa, epi ou menm ou kòmanse jodi a, ou pran yon kou SQL, epi aprè sa ou pa janm tounen sou li, epi 3 mwa rive, ou pa ka di ke w ap fò ladan l. Donk se mete tèt ou sou sa, branche sou sa w vle aprann nan, konnen ki objektif ou genyen tou nan aprann nan, poukisa w ap aprann li. Ok? Epi sa pral ede w vrèman motive, e si w asidi, w ap ka ekri de rekèt SQL, w ap ka itil, w ap ka fè analiz done tou. Alò, e, m pral mande w yon kesyon nan pèspektiv on direktè on biznis, ke petèt li gen plizyè anplwaye, li gen yon biznis ki fonksyone byen, men li poko genyen an rapò a syans done, li poko gen yon baz done, li pa gen pwoteksyon done li yo ki ap rantre, vant, eksetera. Èske pou direktè sa a, l ap pi bon pou li menm li al aprann SQL oubyen pou li voye on moun al fè fòmasyon nan fòmasyon SQL kòm ke petèt Haiti Analytics pral fè pi devan? E sa w sijere? Bon, mwen menm, mwen panse petèt direktè a li ka pi okipe, li ka gen lòt fonksyon e lòt tach ke l genyen pou egzekite. Donk, li ka pi fasil pou l fòme yon moun ki gen tan plizoumwen nan domèn nan, nan konpayi l la. E jan w di a, Haiti Analytics pral ofri kou byento. Fè, pran kontakte Haiti Analytics, degaje nou aprann, fòme anplwaye yo. Fòme anplwaye yo pou yo ka itil konpayi an. Pèmèt biznis la vanse. Wi. Li enpòtan pou envesti nan anplwaye yo, se pa tèt ou sèlman ki pou pran konesans, men tout moun nan konpayi an sipoze gen konesans pou biznis la avanse. Ok, magnifique. Alò, m kwè ke Sébastien te elabore un peu sou kesyon l te genyen an. E m wè ke kesyon l gen rapò avèk lojik relasyon e baz done relasyonèl la. Se, li mande poukisa w pa ka mete yon relasyon ant kliyan epi pwodui dirèkteman, e non pa kliyan a vant epi pwodui a vant. Bon, mwen menm, bon, m ap reponn li du mieux que m kapab. M panse ke, wi, m te ka mete yon relasyon ant kliyan avèk pwodui tou, men m chwazi yon ti jan kite l pi senp. Men, m ka fè yon relasyon many to many avèk, ant kliyan avèk pwodui tou. Donk, yon kliyan ka achte plizyè pwodui, m te ka konekte yo tou. Men, m deside mete l nan fòma sa. Mèsi pou repons ou e mèsi pou kesyon an tou, Sébastien. E mentnan, kòm poko gen lòt kesyon ki monte, e m te vle vrèman, m te kwè konvèsasyon nou te fè semèn dènyè te tèlman bèl ke m kwè l ase enpòtan e sou twazyèm epizòd Pale Tech la pou nou pale enpe de istwa de edikasyon, kòman w fè rive kote w ye a, e paske m kwè ke sa ka ekstrèmman itil a odyans lan, epi tou li ka enspire lòt moun pou pa janm pèdi lespwa nan avansman y ap fè nan edikasyon an, nan karyè syans done yo non pli. Wi, ok, pa gen pwoblèm. E èske ou gen yon kesyon espesifik oubyen m ka jis kòmanse pale? Si w ta kòmanse dès le commencement de sa w te vle etidye lè w te al inivèsite. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m pral kòmanse pa di nou ke, ben, lè m te Sentwoz, lè m te nan enstitisyon Sentwoz de Lima, m te vle etidye, m te vle doktè. Apre sa, sa vin chanje. Mwen vin di ke lè m kòmanse inivèsite a, m pral etidye nursing. Men m vin wè tou ke se pa vrèman yon bagay mwen renmen, etandone ke lè m te lekòl, biyoloji, se pa t yon matyè ke m te patikilyèman renmen. Donk, m vin enterese nan syans enfòmatik e epi mwen deside lanse m ladan l. Men fò m di nou tou, lè m kòmanse syans enfòmatik lan nan inivèsite a, bon, li te yon ti jan difisil pou mwen, paske nou konnen nou te, mwen te kite Ayiti aprè tranblemann lan, kote m te pèdi papa m, sè m, avèk frè m. Donk, li te yon ti jan difisil pou m fokis vrèman sou sa m te gen pou m fè a. Men malgre tou, mwen te arive fè l paske mwen konnen ke m te gen yon objektif pou m akonpli, ki te obteni, genyen diplòm mwen nan fen katran sa yo. Aprè sa, pou m tounen Ayiti. Donk, sa se te objektif mwen. Donk, lè m fin rive nan lekòl Southern University a, mwen te kòmanse nan nursing, aprè sa m vin reyalize ke se pa vrèman yon bagay ke mwen te vle, e mwen deside chanje, mwen pale avèk lòt moun ki nan domèn nan, e yo konvenk mwen e pou m al etidye syans enfòmatik pito. Donk, premye kou syans enfòmatik mwen, mwen te yon ti jan kaponnen, paske mwen di, o, ki bagay sa, nan kisa m al foure kò m la? Paske li ka yon ti jan overwhelming, si m ka di l konsa. Paske w ap aprann plizyè lang pwogramasyon, w aprann C++, w aprann Java, tout bagay sa yo. E se pa de lang ke w ka jis gade epi w konprann sa l vle di. Ok? Se afòs ou pratike yo ke w ka vin konprann egzakteman ki fonksyon e pwogram yo. Aprè sa, mwen te vin pran yon kou database management, se la mwen te vin gen e opòtinite pou m dekouvri un peu domèn analitik la, kote pou m te itilize baz de done, ekri rekèt SQL, e se sa, sa se yon bagay ke m te panse ki te vrèman enterese m. Donk, mwen vin gradye nan domèn nan avèk yon konsantrasyon nan database management, epi mwen kòmanse ap chèche djòb, e men m pa konn si ou vle m antre nan domèn sa, e Pascal, kote ke bon, brèf, te gen yon delè pou m chèche yon djòb, paske m pa t gen yon estati nan Etazini an, m te jis gen yon estati etidyan. Donk, mwen kòmanse ap chèche djòb, eksetera, epi m vin gen yon djòb, premye djòb mwen, se te yon djòb sipò an enfòmatik. Epi se pandan m nan konpayi an ke m reyalize te gen yon lòt depatman, ki se depatman analiz done, e sa yo t ap fè a, outi yo t ap itilize yo, e enpòtans, enpak yo te genyen sou biznis lan tou, m te wè se yon bagay ke m te vle fè, e se la ke mwen kòmanse rantre ofisyèlman nan syans enfòmatik la. Donk, pakou mwen, jan m t ap di w lan, m kite Ayiti, m antre Southern University, m aprann syans enfòmatik, epi mwen te, kòm jan m di w lan, li enpòtan pou gen yon objektif, pou konn sa w vle fè. Donk, se sa ki te kenbe m motive pou m vin gen diplòm sa a, epi pèmèt mwen tounen ankò vin pran yon metriz pou m ka rantre nan domèn nan ak fòs. Epi, jan Claude t ap di dènye fwa, yon bagay ki enpòtan tou, se pa paske ou fin gen diplòm ke ou fin aprann. Toujou. Yeah, exactly. Non, non, ou pa janm fini. Toujou gen yon nouvo bagay, yon nouvo software k ap soti. E fò w toujou branche, fò w toujou rete a l'affût de lenfòmasyon yo pou w ka fòme tèt ou, kontinye fòme tèt ou, pou w ka avanse pou pi devan. Alò, mèsi du fait ke ou te pataje pakou sa a, paske m kwè ke si li bay anpil enspirasyon tou pou moun ki di, ah, li fristran pou m aprann bagay enfòmatik, pou m aprann plizyè langaj, eksetera. But, depi w toujou gen lespwa, depi w toujou ap pouse, pouse, pouse pou aprann, Ou pral fin pa rive. E ou te jwi de yon bèl pwogram OPT a. Èske ou ka pale un peu de OPT? Wi, pa gen pwoblèm. OPT a li menm se Optional Practical Training. Donk, lè w gradye Ozetazini, nan lekòl Etazini, ou gen yon viza etidyan nan men w, li ba w opòtinite pou travay pandan 1 an lè w fin gradye a. Epi, li ba w 3 zan, e bon, on va dire 2 zan an plis, si ou nan domèn syans, teknoloji, jeni oubyen matematik. Donk, se sa ki te pèmèt mwen travay Ozetazini pandan 3 zan sa yo ke m te travay la. E, men, gen yon stipilasyon fòk ou al anrejistre. E si w pa anrejistre, li pa otomatik. Non, non, li pa otomatik. Fò al aplike pou li, kote w peye, m kwè, petèt 300 e kèk dola pou w ka resevwa yon pèmi ki pèmèt ou travay. E se sa k difisil, se fò w jwenn yon travay nan echeyans 3 mwa sa yo, sinon. Sinon, w ap tounen nan peyi w, wi, egzakteman. Yeah. 90 jou pou jwenn yon djòb. Nice, ok. Paske lè n t ap pale a, m pa t menm konnen ke pwogram sa egziste. E ke wi, efektivman, si w suiv yon pwogram edikasyonèl inivèsitè Ozetazini, e ou gen opsyon, the optional practical training, ou anrejistre ladan l, e sa ba w opòtinite pou w al travay pandan 1 an, e si w nan STEM, syans, teknoloji, enjenyeri, matematik, ou ka travay pou jiska 3 zan. Wi, se sa. Wow. M wè gen yon kesyon ki vini la, e Pascal. Ok. Li di, kesyon pa l la, se nan kad gran antrepriz ki ap manipile anpil done, èske li konseye pou itilize yon baz de done relasyonèl? Si wi, poukisa? Sinon, poukisa? Ok. Bòn kesyon. Sa va depann de kantite done ou genyen yo. Wi, gen gran antrepriz ki itilize baz de done relasyonèl ki pèmèt yo fè travay yo e sa pa deranje. Men, rive yon lè, gran antrepriz sa yo ka vin gen twòp done pou baz de done relasyonèl la, kote yo oblije itilize yon baz de done NoSQL la, ki pèmèt yo stoke anpil lòt enfòmasyon, paske baz de done sa yo itilize plizyè sèvè, se pa yon sèl sèvè ke enfòmasyon pral stoke ladan. Donk, e li ka itilize l, wi, li posib, men e gen anpil konpayi ki deside fè yon konbinezon de tou de yo, kote yo itilize baz de done relasyonèl la avèk baz de done NoSQL la, pou yo konnen yo pa gen panik, yo ka toujou mete done nan baz de done yo. Alò, si m espere ke sa byen reponn kesyon. Repons ke Sibylle te ban nou la. M poko wè lòt kesyon. Ok, se sa, trè byen, Liz. Li enpòtan pou nou di ke yon konpayi ka gen plizyè baz done. GM ka gen egzanp de yon santèn. Tèt chaje. Ya, men se vre, plis ou gen pwojè, plis ou pral gen baz done, e plis ou gen baz done, plis ou pral gen relasyon antre yo. Egzakteman, wi. Ki pou pèmèt tout diferan tip de rapò. Men bon, m ba w yon kesyon plis filozofik, plis teyorik. Wi. Si w te ann Ayiti aktyèlman la, e jan ke nou konnen ke anpil konpayi, e menm le gouvènman ki jis ap touche enpòtans, k ap pran enpòtans vin rantre nan e gon mizik ki ap jwe. M wè Gina ki monte. Oh, sorry. Wi. Wi. Alò, se si w te ann Ayiti, kòm nou wè ke ni nan sektè prive, ni nan sektè piblik, tout moun toutakou, bon, se pa toutakou, n ap gen anpil plizyè efò, kòm Paletèk, kote ke moun ap eseye ilistre enpòtans done e jesyon done nan tout biznis, nan tout gouvènman. Ki pwojè, si w te gen chwa pou fè nenpòt ki tip pwojè ann Ayiti, ki pwojè èske ou menm ou ta renmen wè ki fèt an tèm de kreyasyon de baz done, jesyon de done? Bon, m kwè. Youn nan, non, men se, m pa konn ki bò pou m kòmanse. Men sa m ta di, men kòm sa fè lontan m pa vrèman e, on va dire, m pa vrèman konnen sa k ap pase kounye a, petèt gen de sistèm, gen de, bon, ministè oubyen konpayi ki itilize baz done kounye a, men m pa fin si. Men rèv mwen, on va dire, m ta renmen pou an Ayiti, ke nou vrèman embrace, apresye teknoloji a, nou itilize l, paske se bon bagay sèlman li ka pote. M ta renmen ke nou sispann gen tandans ekri enfòmasyon sou yon ti bout papye, kote lè w al nan DGI, se sou yon ti bout papye w ap deklare taks ou, bagay sa yo. M ta renmen ke bagay yo vin pi elektwonik, kote, ben, an menm tan tou, gen anpil challenge ki vini avèk sa, paske nou gen pwoblèm elektrisite a tou. Men petèt nou ka fè yon konbinezon dè de. Petèt nou ka fè yon konbinezon dè de. Kote nou gen papye yo pou moun petèt ki pa gen aksè a kouran, ki ka deklare taks yo, ce genre de choses là. Epi tou, nou ka gen lòt sistèm nan, si gen lòt moun ki gen elektrisite lakay yo, ki ka fè bagay sa yo an liy, ki dirèkteman konekte avèk baz de done a, e kote yo ka rekeyi enfòmasyon sa yo. L ap bon tou, konsa tou, menm enfòmasyon sa ou genyen sou bout papye a, ou ka gen yon lòt moun k ap fè yon djòb k ap antre done sa yo. K ap antre done yo nan baz done a. Paske li vrèman enpòtan pou konsève done sa yo. E se sa ke mwen menm, mwen panse ki manke nan sèten kote, nan sèten biznis. Ok. Ah, nou gon moun an anonima ki di sistèm jesyon kat idantite a. Ma ekri Jovenel sou email Sibyl bay la. Wi, wi. Sa vrèman enpòtan tou. Se yon bèl pwojè li ye. Ou mèt ekri Jovenel sou email bay la. M pa konn si l ap reponn. Bèl entèvansyon moun an anonima, bèl bagay. Sa bon. Ebyen, m kwè ke se tout kesyon ke mwen menm mwen te gen pou ou, e m wè ke li 6 è 51. Alò, e, bon, m wè ke gon dènye bagay ki monte la. Markendy Fils-Aimé ki di chak ane gen yon nouvo fason a teknoloji. Ki chanjman ak SQL ou panse ap fè travay pi fasil? Bon, m pa konnen si li vle refere a avantaj ki genyen nan SQL la. Ki chanjman ak SQL ou panse ap fè travay pi fasil? E wi, gen nouvo teknoloji ki vini, men se pa yon rezon pou nou rete nan teknoloji ki pi ansyen yo, nan fason ki pi aryere yo. E donk, se pou sa mwen ankouraje pou moun itilize baz de done oubyen fichye Excel, depandaman de kantite done ou genyen yo. E jis pou ka gen yon, on va dire, pou ka jere enfòmasyon sa ki pèmèt ou fè analiz dans le futur. Donk, m panse ke SQL la pèmèt travay la pi fasil, dans le sens que done w yo, e si w kreye yon baz de done, done w yo ka yon sèl kote. Lè w bezwen fè analiz, e lè w bezwen fè analiz, ou ka ale nan baz de done sa, ou fè analiz ou, ou konnen pa gen moun ki pral jete ji sou kay ou la, paske enfòmasyon sa ap toujou disponib. Ok? Epi li di wi pou lavni, ben wi pou lavni, men pou kounye a tou, si li posib, m pa vle moun rete avèk, kite e prezantasyon sa jodi a avèk ide pou yo kontinye al itilize kaye pou yo fè relve vant yo oubyen nenpòt ki done ke y ap stoke, m pa vle y al stoke yo nan kaye. Donk, wi pou lavni, men wi pou kounye a tou, m ap di. Itilize bagay ki disponib yo. E jan m te mansyone yo, gen de baz de done ki gratis ke w ka kòmanse itilize pou kreye sa w bezwen e pou kreye tablo ki pou pèmèt ou stoke done w yo. Donk, lavni a, fò l pa twò lwen tou non, e Markendy, fò lavni a pa twò lwen, fò n kòmanse kounye a, paske se nou menm ki se jenerasyon ki pral eseye chanje fason de faire yo ki genyen kounye a nan peyi a. Waw, gad enspirasyon, yon bèl fraz. N ap koupe epizòd lan konsa, enspirasyon Sybille. Yes. Bèl bagay. Enben, fò m di mèsi enòmeman. E Madam Sybille Polynice pou prezans ou, pou prezantasyon, pou enspirasyon, pou tout sa w te pataje ansanm avè nou sou twazyèm epizòd Pale Tech. Wi. E m wè ke odyans trè, trè kontan. Wi, li di mèsi Simienta, sa se Kedi Edme, di si Myrtha ka pa di yon bagay sou Ayiti, pwoblèm ki genyen, se ke menm si w ap eseye modènize nan fere baz de done, enstitisyon ayisyèn yo pa aksepte yo, chyen a kaye. Sa vle di ke gen de moun ki vle rete nan mantalite. Yo vle rete nan arkayik. Wi, nan sa k ansyen, nan dinozò. N ap chanje sa, e m panse ke se nou menm ki pou kòmanse bay egzanp lan tou. Si nou gen de biznis ke n ap travay pou yo, pa ezite. Wi, m dakò, chanjman se pa yon bagay ki fasil. Se peti a peti ke w ap eseye wè si w ka enspire moun yo chanje fason yo fè bagay yo. Pa egzanp, DGI pa dakò pou ba yo. Nan egzanp prensipal mwen te pran an, Edi, se egzanp prensipal mwen te pran an, pou n sispann avèk afè kaye sa a, paske m kwè manman m, se konsa m te aprann, paske lè m te kite Ayiti, m te gen 17 an, Se konsa m te aprann ke se nan kaye ke w ap fè taks ou, paske manman m te montre m kaye pa l la, li di wi, men kòman yo fè taks. M di, ok. Donk se sa, fò nou chanje sa. Ah, genlè Claude mande yon dènye kesyon. Kijan itilize cloud pou akselere inovasyon Ayiti? Enben, sa pral dènye kesyon nou pral reponn la. Enben wi, men On sèl bagay mwen ka di sou sa byen rapid, se ke baz de done cloud la, li ka yon baz de done relasyonèl. Donk, se menm baz de done relasyonèl la, e on va dire que kote enfòmasyon yo stoke a, li pa oblije nan biznis kote w ap travay la. Enfòmasyon sa yo ka stoke sou yon lòt sèvè ki pa nan biznis kote w ye a. E avantaj ki genyen nan itilize baz de done cloud la, se ke si ou gen pwoblèm kòmsi ou santi sèvè la gen twòp done ladan yo, ou ka fè ogmante limit ou yo, epi e toujou gen jesyon sistèm sa yo fèt pa yon lòt konpani. Donk, ou pa bezwen gen chaj sa sou zepòl ou. Se lòt konpani k ap jere sèvè w yo, k ap make sure ke tout bagay fonksyone. Ou menm ou annik ba yo yon ti kòb pou asire w ke tout done w yo an sekirite. An sekirite. Mèsi pou kesyon, Claude. Mèsi pou repons lan, Sybille. Mèsi bokou. Se te yon plezi pou mwen avè nou jodi a. Mèsi pou opòtinite sa ankò. Ah, se te vrèman yon bèl eksperyans, yon bèl, nou pase yon bèl ti tan ansanm. E m konnen ke Casteline te di ke li pral pataje resous ke Ti Pan Vire la te pataje avè nou sou chat la, e Infolab Stanford lan. E alò pou moun ki odyans lan ki la avè nou toujou, e tcheke email nou pou lè e Casteline voye resous sa ke mesye Tipan te voye pou nou. E men ankò, Sybille, mèsi enfiniman. Ok, pou tan w. Mèsi bokou, Pascal. E pou sa w te pataje a. E mèsi a tout odyans ki te la avè nou. E n ap wè sou pwochen epizòd, katriyèm epizòd semèn pwochèn, mèkredi, menm lè, menm kote. Nou gen reyinyon, nou gen randevou. A la pwochèn. À la prochaine. Bye bye. Merci, Sybille. Bye bye tout le monde.